Èske w te konnen kòman w ka ede yon atis ayisyen evolye an 2024? Si w pa t konnen, pran ti chèz ou, m pral eksplike w. Ret la wi, pa bouje. Pou ede yon atis ayisyen oubyen nenpòt lòt atis evolye, konn kisa w ap fè? Dans un premier temps, w ap telechaje yon Spotify, w ap gen yon aplikasyon Spotify peyan. Ok? Bon, Spotify, Deezer oubyen Apple Music oubyen nenpòt, men fò l peyan. Se pa bagay ou pran avèk abònman, yo ba ou l gratwi non. Sa pa ka ede atis pran diske dò. Si w bezwen atis pa w la, zanmi w ap swiv la depi lontan, gwoup w ap swiv la pran diske dò, konn sa w ap fè? W ap telechaje yon kont peyan. Lè w gen kont peyan an, lè w telechaje yon single ki sòti, pa egzanp atis ou a sot.